Kisa m te dwe pèmèt ou fè la? M pa konprann ou, sa m fè? Kareman, ou konn tifi a on timoun ki fou li ye, ou pran pise pou ba l bwè. Mwen menm? Sa vle di la, ou panse pa t ap gen moun ki t ap gade w, pa vre? Mwen menm ki bay tifi pise? Ban m di w, m konnen w t ap toujou plede wi. M konnen w t ap toujou plede, ou pa t ap janm ka kanpe anfas mwen pou te di wi ou te fè l. Ou konnen si w te di sa, m t ap boure men m nan figi w. Sa vle di la, a ou pa t vin ak tout moun ki te ba w tripotay la pou te vin avè l la, pou te wè m te pran tou lè de tèt nou te frape l ansanm. Ban m di w yon bagay. Moun nan pa bezwen la pou frape men nan tèt mwen. Ou ka frape tèt mwen kote w vle la. Frape tèt mwen, men. Frape tèt mwen! Ou pa gen kran vre non. Ou pa gen mal a fè? Ou pa wè e bouch ou ap Wouyy! Pale! La moral ou vin fè m la oswa esplikasyon ou vin fè m la? M pa konnen non, youn ladan yo pou sa k ap bon pou ou a. Oh oh! M twouve w twò pèmèt ou vin kote m, ou m fè sesi m fè sela. Bon e kòlèt mwen m te dwe wè pran la wi. Wè, jounèlman, Moun nan ta rele m, li ta di m, ou fè My Love yon bagay, w ap jwenn avè m. Pou dè m pa pale dèyè do w. M kanpe fas a fas ansanm avè w, m ap pale avè w. W ap, l ap, m ap jwenn avè l. M pa konnen pou se sa w tande. E mwen tou wè sa m ta fè w la wi. Ban m di w yon bagay. Pou dè w konnen mwen menm depi lontan m pa janm bay moun presyon. Si m t ap ba w presyon, m t ap kanpe dèyè do w pou m di l. Pou dèyè se an fason m kanpe m pale avè w nòmalman pou konprann sa m di w lan e met sa nan kran ou. Depi w manyen my love, ou fon my love yon bagay ankò w ap jwenn avè m. Wè jodi a m vini, m pale sou m ansanm avè w, ou mèt poze w. M sou tras chemen w toujou. Kounya pale. Pale kounya! Kòman pou m ta di sa? Paske talè a m tande oh wi si w te wè moun bagay ou t ap frape tèt mwen. An reyalite, kiyès ou te wè ki t ap zòzò? Ou menm, paske m wè e ou menm k ap rablabla la. Ou pa wè se ou menm ki t ap zòzò? Si w pa t ap zòzò, imedyatman w te di w t ap frape tèt mwen. Wè sa w bezwen menm nan la, w ap jwenn li tande. Desann mwen. Sa w bezwen menm nan w ap jwenn li. Desann mwen. W ap jwenn li. Desann mwen. Desann mwen. Desann mwen. Desann mwen nan figi m. Bon m di w yon bagay. Wè mwen menm, pou moun mwen sansib, moun pa gen dwa janm manyen moun konsa. Lè fini pale pa met men nan figi m. Pou moun mwen sansib, moun pa gen dwa manyen yo. Pou ki moun ou sansib la? Bon e nou tou de pou te dwe fou wi. My love m tande. E nou pou te dwe fou? Wi. E sa w ta swete? Si w betize la m ka demoutre w m fou. Men fou non. Pou moutre w sa m betize jodi a. Li pa enposib. Ey, demwazèl, vin pale w. Ou pa wè tifi sa sanble yon moun fou? Dlo, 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 dlo. Dlo, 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 dlo. Machann dlo! Vin vann mwen dlo. Ki dlo w ap vann la? Dlo bagadè a. Ah wi, dlo sa m te bezwen. Vann mwen 25 goud dlo. Mèsi. M tande yo di dlo bagadè a gou. Li bon anpil wi demwazèl. Dlo a gou vre. Talè. Dat sa, dat sa w ap dezipe yon bous ou pa ka dezipe l? Ou konnen, nan yon jan, konnen bay malere pa yon dwa. Tèt chaje. Men prese vit. Oh oh, vye 5 dola sa w ban mwen, m pa bezwen kòb sa, chonje l. Pou yon bèl timoun tankou m te ka pran vye kòb sa nan men w, ou fou? Tèt ou pa la? Men m wè w bèl vrèman, men konsyans ou gèlè lèd. Oh oh, ala ti nèg frekan papa. Ou, gad kòman l ap ranse avè m, ou frekan. Ou sou moun anpil, gad kòman yon ti nèg ye mesye. M te ka fè w pi mal wi. Men pou yon sèl rezon, w ap vin pèmèt w ap vin di konsyans mwen bagay. Sa k pase la? Lè ki moun ki fouye w? Kote w soti? Ou fè yon aksyon konsa ki terib konsa w a di m pa. Ki moun ki fouye w nan pawòl mwen ansanm avèk ti nèg la? M te antre w nan pawòl la oswa li menm? Ala ti fi sou moun papa. Men èske w wè l elijib pou fè yon bagay konsa? Sa w ap di m la? Sa w gen avè l jenòm? M pa moralis, men si w fè yon bagay ki pa bon, m gen dwa korije w. Sa w gen avè l jenòm? Yon dlo m ap vann, kounya la l mande m achte pou 5 dola, kounya m ba l monnen an, l di monnen an pa bon. Ou pa wè kòb ou bay la tou? Ou pa wè l? Men talè a m vann Sa s on kòb sa ye la? Oh mezanmi, men kisa kòb sa gen la demwazèl? Ou pa wè? Ou avèg? Èske ou wè kòb la bon? Li pa bon, li pa bon. Ni ou ni ti, sè di ou menm ansanm avè l nou vin fè konplo pou nou ka vin fè m pran vye kòb sa ye a vre? Ebyen kòm se yon ti grangou yo tande sa m di w la, kon yon saf ou ye, ou wè ni ou ansanm avè l paske m wè nou met ansanm pou nou vin ansanm avè m kòm e ponyèt mwen w ap mache kase nan lari a, w ap jwenn tande pou 50 goud mwen an ou fin pran. Oh! Kote moun pran la? Ou kòmanse enève m la. Enpav. Gade do demwazèl la ki prale, gade jenòm. Pa enkyete w. Ok? Kenbe kòb la. Kòb la pa gen anyen, m pa wè sa ke kòb la genyen pou demwazèl la pa pran kòb la la. Ou pa bezwen wont, ok? Se lavi w ap chèche, pa dekouraje. Yon jou Bondye ap delivre w, ok? Pito l te di m sa, m t ap ba l dlo a. Ou t ap ba l dlo a? Malgre m konnen m pa ka fè kòb la ankò. Pa enkyete tande jenòm, lavi se konsa l ye. Depi e lavi w ap chèche, fò w jwenn ni byen ni mal. Ok cheri? Pran bokit la.